des Jeunes Progressistes de Mayisad. Jan non òganizasyon an di l la, depi gen linyon, gen pwogrè. Fondasyon Digicel debake nan depatman Sant jodi a pou l vin gade yon pwojè kote yo fè kann tounen siwo ak rapadou. Nou bat bravo pou IJPM, youn nan òganizasyon ganyan dezyèm edisyon kanpay Konbit pou Chanjman an, ki te egzekite pwojè sa a, kote ke li achte yon moulen pou pèmèt transfòmasyon an pi fasil. N ap felisite kominote a tou, ki pèmèt rèv sa a tounen jodi a yon reyalite. Nou te chwazi pwojè moulen kann sa a, se pi gwo kilti ke moun nan zòn nan yo genyen e se avè l yo fè tout aktivite ke yo gen pou fè. Avèk yon motè kann nan zòn nan, sa ap fasilite moun yo pou yo kapab moulen kann nan plis rapid. Sa yo fè, yo transfòme kann nan an siwo e yo fè rapadou avè l tou. Motè a se yonn nan priyorite popilasyon an nan zòn nan. Kòman l te ye lontan, lè ke nou jouke yon makòn bèf pou ke nou woulen, moulen an se yon moulen avèk bwa ke yo fè l, nou jouke bèf yo, epi yo konn jouke 6 è aprè midi, epi nou konn fè tout nwit la anba moulen n ap woule. Men, pa rapò avèk motè kann sa ke Fondasyon Digicel mete nan zòn nan, sa vin pi fasil pou ke nou transfòme kann nou yo. Sa pral pèmèt paran yo, yo menm yo jwenn yon soulajman, y ap ka woule pi vit e fè lajan pi byen pou voye timoun yo lekòl. Fondasyon Digicel p ap janm sispann sipòte tout inisyativ k ap rann kominote yo pi dyanm. Mèsi Fondasyon Digicel!